Menm si w prese, fè yon kanpe. Ou menm ki gwo mòn w ap monte, m pa konn ki gwosè mòn w ap monte a. M pa konnen ki gwosè ki kalamite ke w ap soufri a. Men, mwen gen yon revelasyon pou ou. Dye ban m yon revelasyon pou ou. Dye di pou m di w, ou wè montay sa w ap simonte a, ou wè pwoblèm sa w ap andire a, lè w fin monte mòn nan, ou p ap desann ankò. Kè w pa janm kontan, ou pa janm souri, men ou gen pou al souri. Ki kote? Nan syèl la. Paske, anpil fwa mwen avè w, nou pa vle soufri, nou pè soufri, nou pè pa, nou pè monte mòn yo, nou pè grenpe. Men poutan, si n te konn sa k gen dèyè tèt mòn nan, nou t ap monte avèk espwa, avèk lajwa. Paske revelasyon an di pou m di w, lè w fin monte ou p ap desann ankò. Nou wè Jezi? Jezi pase yon peripesi poutèt nou menm isiba. Li vin fèt, li soufri, l al sou lakwa. Hein? Yo krisifye l, yo krache nan figi l poutèt nou menm. Ebyen, ou menm ou pa dakò pase mizè. Ou pa dakò soufri. Men Dye di pou m di w, si w ap soufri, ou mèt kontinye soufri. Paske lè w fin soufri, ou p ap retounen nan soufrans sa ankò. Ou pral renye, ou pral viv nan kè kontan, ou pral viv nan byen, ou pral mache alèz, ou pral viv alèz, paske ou fin monte mòn ke w t ap monte a. Mòn ke w ap monte a, pafwa se yon leson li ye. Se leson w ap etidye. Men lè w fin etidye leson an, leson sa w pa ka retounen ladan l ankò paske w gentan konnen leson sa. Anpil fwa tou, gen de bagay ou wè Dye pèmèt ou menm sèvitè oubyen sèvant Bondye ou tonbe ladan l, se paske Dye vle bay yon lòt moun leson. Ebyen alèd de ou menm gon moun k ap pran leson. Piske Dye mete w nan kondisyon pou bay leson, se bay leson. Paske pandan w ap simonte mòn nan, ou pa fè yon lòt wout, ou pa fè agoch, gon pakèt bagay ki pa soti nan bouch ou, lè sa a, moun ki gen kaye, ki gen nòt k ap pran nòt de ou la, moun ka, moun Dye mete, mete pou aprann de ou la, lè sa a, l ap yon bon elèv. Lè sa a, Dye di pou m di w, simonte mòn ou an, paske lè w fin monte l, ou p ap desann li ankò, paske se yon leson ke l mete w pou bay. Se yon egzanp ke l mete w pou bay. Dakò, si w renmen ti videyo sa, pataje l ak zanmi w e kòmante, kite yon like pou nou. Sa pral fè nou santi ke w vle travay la e nou pral travay plis pou pote plis videyo pou ou. Dakò, se te zanmi w, frè w. Babay.